Ok, m kontan rankont la, malgre m pap tèlman rete. Kounye a n ap pale. Know that they ride or die. I keep boys by my side. Know that they ride or die. I keep boys by my side. Day we hustle, but the night we Know that they ride or die. Know that they ride or die. I keep boys by my side. Know that they ride or die. Se bon, m rele Benben Ayiti, m konn sa misye ap fè, paske m pral fè misye fè tout pyès li la nèt. Pou misye ka vini. M rele misye, m konn sa misye ap fè. Alo? Yo, sa k gen la frè m? Kòman nèg yo, tout bagay? Kòman w ye la? Mwen trè byen, gras a Dye. An! E sa m wè depi avan m pa tande w. Anfòm? Non, mwen menm si w pa tande m monchè, nou la, n ap panse. N ap panse, n ap panse bagay yo freo. Yeah man, dokiman w pou al jere la frè. Jere tout dokiman w nèt man. Ou konprann? Ah ok, ok, dakò, pa gen pwoblèm non. Ah, pou m al chache bagay dokiman. E tankou ki dokiman konsa? Wi, ou te gentan di m sa depi lè w te voye m al fè paspò, m te fè l, m te jwenn li deja wi. Ah, ok, ok. Lòt dokiman sa yo m ap bezwen. Ebyen, pa gen pwoblèm, mwen pral eseye fè l. Depi jodi a, m ap fè entèlijans wè si m te ka fè l. Epi, m ap rele w m ba w rezilta. W ap jere tout dokiman w. Monchè, fò ta ban m yon repons pli vit ke posib wi. Men kilè m rele w m ba w rezilta? Èske pita ou demen si Dye vle? Paske m pa konnen, m pral fè l, m pa konn kilè m ap jwenn li. Pa raketè pou pase, ou konnen si w pral pase vwa legal men ou pap janm jwenn yo. Ah, pa raketè pou m pase? Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Dakò, pa gen pwoblèm. Dakò, mèsi anpil gran frè m. Ou konprann? Ebyen pa gen cho non baz, m ap panse pou ou frè m. Jere dokiman yo pou m ka fè tout sa k posib. Yeah. N ap rete an kontak. Bon, m rele misye la menm. Fò m fè misye vin la menm pou papa ka wè. Li te antre misye li pa antre pou bon tan. Li menm se nan afè l l ap regle, se pa tcheke. Yo, Bondye pou mwen baz, m pral ale la men. A kite Ayiti sa men. Antoulèka mwen m prepare m men, m pral prepare m. Patnè pa m, Sa k ap fèt? Anfòm wi. Monchè, apèn m ap sot fon ti travay la menm, epi bon, e m t ap gen m rive lakay ou la menm, paske m gon bagay Mexico la frè m. Ou konprann? Se sa, trè enpòtan. E monchè, kòm, non bon, nou kòm nou deja jwenn la, nou deja jwenn la, ann nou chita menm, bon, pa gen pwoblèm. Non, pa gen pwoblèm, nou ka pale. Monchè, kisa m genyen menm? M gen yon pwojè la menm. Konnen, paske konnen gen anpil ti jèn anba a menm ki pa sou anyen, anpil ti jèn ap mal pase, ap fimen, e sa k pa kay lekòl. Ou vle kreye yon komite? Ya, ya. M vle, bon, m pa di se yon òfelina m te vle fè a 100% non, men m te jis vle fè yon òganizasyon pou ka ede jèn yo, sa k pa kapab yo. Ya, menm si nou pa an Ayiti, nou ka aletranje, epi non. Nou te ka gen yon staff nou mete, ou konprann. Ki bagay k ap pase nan peyi sa a? Ya, paske. M tèlman gen yon love pou peyi sa a. Sa fè m mal wi pou jèn yo, l t ap bon anpil wi. Se objektif sa m gen, m di bon, tout zanmi m gen yo isi yo, m ap oblije planifye avèk yo, paske se Ayisyen nou ye menm, nou chak gen yon grenn fanmi anba, menm lè se pa fanmi pa w la ki nan sitiyasyon, men se menm ti Ayisyen yo nou ye. Kounye a m gen plizyè lòt nèg yo la m gen m tcheke la menm pou m eksplike pwojè a. Ah, ok, ok. Sa ke patisipasyon nou ka bay mesye, n ap bay patisipasyon nou pou ke pou nou wè si n a reyalize rèv la. M pa konn sa w panse men. Non, bèl, bèl, bèl pawòl. Bon, mwen m disponib paske depi ou fin pale nan yon dosye, mwen wè tout bagay dan sèk. Ou konprann? Ya, paske menm, konnen jan an Ayiti ye la nan moman an menm, prèske E jan nou wè bagay la prale pi devan menm, genlè e 5 moun ki ka mete pwach nan moulen diri menm, paske si nou pa ede jèn nan anba menm. Bagay yo vrèman konplike. Ya, e se jèn yo, e se jèn yo ki avni peyi a. Wi, e se yo k avni peyi a. E leta pa pwomèt yo anyen, leta pa prezan. Chè, bagay yo konplike. Ki leta sa menm? Nou gon leta menm? Pa gen leta, pa gen leta. Se moun deyò yo ki ka sipòte ki Ayiti yo. Sa vle di bon, m pa konnen nan sans sa kisa w prevwa, èske w ap apiye avèk nou 100 pou 100 oubyen? Mwen disponib, mwen disponib epi tou nenpòt sa jan sa ye, mwen la pou. Wè son sakrifis m fè la, aprè m sot fè yon ti travay la menn. Non, pa gen pwoblèm, mwen kontan. M tou fatige menn, m tou fatige nèg. M kontan rankontre avè w paske gen lontan ke nou pa wè. E lakay ou m ta prale, bon kòm m kwaze avè w la menm, bon. M kwè m tou eksplike w li, m ap gen m al tcheke ti bòs tou, ou konprann, m gen m pale pwojè sa ak ti bòs. Non, bèl dezi. Men Manno tou, paske tout nèg sa yo m kwè. Mezi ekip la, mezi ekip la, pou nou ka kolabore epi tou pou tout bagay kòrèk. Paske nou tout se Ayisyen. Fò n sipòte jèn yo, fò n sipòte jèn yo. M pa konn sa w panse menm. Non, fò n ap sipòte jèn yo, jan nou ka sipòte l, anben pa gen pwoblèm. Monchè, eben pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Jan nou pale a menn, n ap kenbe kontak e m ka tounen kote w ankò. M ap tann ou. E gon dizon. Ebyen, ok, pa gen pwoblèm. Kenbe fèm wi frè m. 100 pou 100. Et misye. An m rele Ti Ledi a, an m wè kote l ye menn. Si m anvi wè l, fò m ta wè l apremidi a kanmenm. Fò m gen fanm nan papa. Alo. Alo. Bonswa. Mond? Oh, kòman w ye? Bonswa. Mwen anfòm wi, e ou menm? Wap fè sa serye? Kote w ye la? Ok, gade non. Map tann ou sou ti plas anba a. Eskize m pa konn si w pa okipe, m pa konn si lap posib pou ou. Ok. Kote w ye la? Ah ok, m ap vini. Dakò, 5 minit. Ah, ou ka vini? 5 minit? Dakò cheri. M ap tann ou. Bye. Dakò. Ok. Ok, pral rankontre Lady a la. Pa di sa kap tonbe non la. Fanm nan genlè enterese papa. Oh! Sa k fèt la papa? Sa k ap fèt zanmi? Sa k ap fèt? Monchè, ou konnen nou la n ap lite. Adje nèg! Nou pa tande nou non menn. Monchè, nou pa pale depi lè. Mwen nèg, m gon fatig sou mwen la nèg, malgre sa menn m sot frape la menn, malgre m te pase wè si m wè Widson anba a menn bon, m wè miche m pale avèk li, e m poko menm antre lakay mwen wè m tou pase la yon fwa menn. Pase wè mwen. Monchè e pa pase wè w ankò non monchè, se yon pwojè m gen la menn, pwojè sa menn, pwojè a gwo nèg men m panse ke Men an men menn pwojè a ka avanse. Ok. Konsènan, ou konnen jan Ayiti ye la menm, ou konnen ti jèn yo menm, ti jèn yo prèske fini nèt. M konprann. Nan sèl fimen, nan jwe domino, ou konprann? Ok. E, ou konnen jenès la se yo k avni peyi a menm. Wi, vrèman. Sa vin fè ke m gon pwojè m vle met sou pye la, ki se pa yon òfelina non, men m vle plis mete yon pwojè, yon òganizasyon pou ankadre jèn yo anba a menm. Nan peyi a. Enhen, men ou konnen nou menm isi a, nou ale, nou deyò, nou pa an Ayiti, n ap viv nan yon tè etranje, se vre, men nou konnen nou deyò, men nou konn reyalite yo, Ayiti. Ok, ok. Kanmenm, m te pale avèk Odson, m te deja pale pwojè a, li aksèpte. Monchè, m te di se ou, fòk m vin kote li pou m eksplike pwojè a, pou m wè kòman nou ka met men ansanm pou n fè l. Pou n fè pwojè a. Men l ap bon, l ap bon. Kòman nou vle fè l? Nou vle fè ke nou fè yon kontribisyon epi nou met yon òganizasyon anba. Chak, m te mèt se chak 15, 22 jou oubyen yon mwa, nou fè kèk demann tou a kèk legliz ki nan, ki ka ede nou. Bèl ide. Ya, men pou ke pou nou wè kòman nou ka voye ede jèn yo anba menm. Enpòtan menm. M kwè depi m deja di w sa, m kwè w ap ka bay patisipasyon e w ap ka. N ap kolabore kanmenm. Ayisyen, Ayisyen, on bon bagay ap fèt pou peyi nou, ap fèt menm. L ap enpòtan menm. On bèl ide, ou vin ak on bèl sijè menm. Monchè, se plan m sa menm, se plan m sa. Sa vle di m di fò m pase di w sa kanmenm. Pou konn sa w ap fè. Mwen menm monchè, bon, gade. Oh, l ap vini. Ah, gade yon fi sa la, wi. Bon. Ya, m panse w ap vin ankò, petèt. M t ap vini kanmenm, paske m t ap vin ankò. Ou t ap prepare w avan? Mhm. Sa w pote mwen? Konnen. Ah, pa di ou t ap vin rankontre m, ou pa wè mwen, pa fè sa. Pa gen anyen. Tèt mwen. Tèt ou. Ah bon. Byenveni dabò. Byenveni. Mèsi. Ou pa wè mwen. Sa w ye menm, sa k fèt? Ah, ou konnen, m la n ap viv. Ou fè bèl timoun ou? Ou konnen. Sa, wi. Konnen sou kò a. Ay, jwèt nan bagay yo, non? M ap swiv, m ap kole sou kò a. M pa te regrèt m te rankontre w non la. Ok. M santi m t ap chèche yon bagay kay li. Ya, bon, mwen jwenn tout dokiman yo, bon, aktyèlman la, m rele frè m pou m di l m jwenn dokiman yo pou l di m sa l ap di m nan. Allô? Bonjour, comment vas-tu? Tu es Alo? Alo? Kòman w ye la? Ou anfòm? E tout sa w te di m al regle yo, m regle yo wi. Aktyèlman la, yon ti kote m vin kache la, kote m wè pa gen moun pou m pale ansanm avèk ou, pou moun pa byen konnen ki negosyasyon ke n ap fè. Yeah, nou anfòm wi, tout bagay anfòm. Kisa? Ou gentan fin prepare, w al prepare tout pyès ou? Ah, enpòtan sa menm, enpòtan wi. Tout dokiman gentan anfòm wi. Wi, tout dokiman anfòm. Mwen jwenn tout dokiman, mwen gen ekstrè, mwen jwenn sètifika, tout bagay nèt. Yeah, ekstrè, tout bagay. Ah ok, vrèman enpòtan menn. Ou enterese papa. De peyi a pa jwèt non. E kote m ye a nou pa ka pale twò anpil non paske m pa konn kilè moun ap vini ou konnen lè wap regle dosye sa yo ou pa regle yo devan moun ou ka di yo voye kidnape ka panse kòb mwen genyen bon m vin kache yon ti kote la m pa pou moun pa tande. Sa w di la menn, ou oblije kache yon kote menn pou pale ansanm avèm. Pou yo pa tande yo ka fè kidnap ou panse kòb menn. Ah, m pa kwè peyi a nan tout nivo sa ou mete l la. Ebyen wap rele m aprè, wap di m sa kap fèt. Nou pap ka pale anpil. Ebyen pa gen pwoblèm non frè m, m kontan dèske w prepare tout pyès ou yo. Ou konprann? Ya pa gen danje bon bagay. Ya, m ap rele w, m ap rele w pou m ka di w tout sa k ap fèt. Ebyen ok, pa gen pwoblèm non, m ap tann apèl ou. Ebyen ok, dakò, pa gen pwoblèm. Ya. Piti a enterese man, nèg sa ba w avan gou man. Nèg la moutre w kòman pou ede l man. Kòm misye prese al regle tout bagay yo man. Ah monchè m pral mete plis aksè menn pou misye ka gentan vini papa. M pral travay arach pye la. Ok ok. Se konsa vrèman menn. Oho. Ou apresye jan m apresye l la? Wi. Monchè, se k ap mache lontan la, m pa konn pou ou, mwen m fatige mwen. An pasan, kòm sa fè dezyèm fwa depi nou rankontre, bon, moun ki kote w ye? Mwen se fanm okay. Fanm okay. Byen tonbe. Hein? Byen tonbe. Byen tonbe. Ok, ok. M swete rankont la ou pa regrèt li, menm jan mwen m pa regrèt li a, paske m vrèman apresye rankont la, ou konprann. Ok. Yeah. Aprè sa, sa w panse de. Ok, m kontan rankont la, malgre m pap tèlman rete. Kounye a n ap pale nan telefòn, pou nou ka plis pale. Ok, a la pwochèn. Ok, pa gen pwoblèm non. Ok. Swete w pòte w byen, antre lakay ou pou yo pa vòlè w. Ok, mèsi. Dakò, tchaw. Tchaw. Zanmi m pa ale. Tann twazyèm epizòd la pral gen lòbèy pral gen koze koute sou-tit la wap tande pral gen lòbèy.